se yon peyi ki fini, yon peyi ki mouri. Jounen jodi a, nou pase plis ke 39 an nan silans. Nou pase 39 an pandan ke yo rete kwè ke jenès sa ki la jounen jodi a pa gen anyen l ka di nan politik peyi a. Jounen jodi a, nou konstate, daprè tout sa Modlè Fertil sot di la, daprè tout sa Frances sot di la, daprè tout sa Guito sot di la, nou vle pwopoze yon lòt pwojè politik. Yon pwojè politik k ap pran an kont reyalite chak grenn Ayisyen, nenpòt kote w te fèt. Dayè, n ap viv nan yon peyi, gen zòn ou fèt tou kondane. Ou pa ka soti lòt bagay ke gang. Reyalite sa, nou vle desolidarize avè l. Nou vle pwopoze yon lòt pwojè politik. Jounen jodi a, men pou sa fèt, nou bezwen jenès peyi a ankadre mouvman Jenès Debou. Paske nou pa ka fè l san sipò chak grenn jenn moun. Paske vle ou pa, lè politisyen ap aji konsa, se avni nou ki ipoteke. Lè politisyen ap aji konsa, se avni pitit pitit nou ki ipoteke. Jodi a nou pran responsabilite nou pou n koupe fache avèk mòd politik sa yo. Se sa k fè nou lanse yon gwo manifestasyon jounen dimanch k ap 4 me a. N ap gen 3 pwen de rankont. N ap gen Dèlma 40 B, paske nou swete gen posiblite pou n ka desann Kafou Ayewopò pou n ka mache nan tout peyi a. N ap gen anba lali, paske mezanmi jounen jodi a Channmas enpratikab. N ap gen yon lòt mobilizasyon nan, n ap gen yon lòt pwen de rankont nan plas Bwaye, plas Senpyè. Si yon moun santi w alèz nan peyi a, pa vini. Si yon moun santi kouri a fè w byen, pa vini. Men si w santi w bouke kouri, n ap tann ou. Si w santi w bouke soufri grangou, se moun menm jan avèk tout moun. Nou sipoze jwi de dwa sivil e politik nou menm jan avèk tout moun. Jodi a, jodi a, jodi a, jodi a, jodi a, tout moun konnen m se atis. M pa vle pèsonèlman rele grenn atis, di yo vin sipòte mouvman an. Men m panse se responsabilite yo. Paske lè peyi a konsa gen 2 gwoup moun ki viktim, se lajenès, se sektè kiltirèl la. Mwen panse sipò atis yo li strikteman nesesè. Paske pandan plis ke 20 tan, pandan plis ke 30 an, pèp la te ban nou yon bagay, jodi a pèp la bezwen ristoun nan nan men nou. Nou bezwen sipò chak grenn atis pou ede nou fè mobilizasyon an. Paske si peyi a bon, atis yo ap ka viv. Si peyi a bon, tout atis p ap ret lòtbò ankò, paske m konnen gen anpil nan yo ki rete lòtbò, k ap viv lòtbò jounen jodi a, yo pa anvi rete lòtbò. Gon pakèt nan yo k ap viv lòtbò k ap pase gwo mizè. Gon pakèt nan yo k ap viv lòtbò k ap kriye chak jou. Men jounen jodi a, fòk nèg sa yo rantre nan peyi a pou yo vin viv. Men, antre nan peyi a vin viv, li pa ka fèt konsa. Fòk ou enplike w. Lajenès, enplike w davantaj. Enplike w. Mwen, m renmen di sa. Yo fè politik la sal, se paske yo pa vle moun pwòp antre ladann. Men jounen jodi a, jounen jodi a, si gen anpil moun pwòp ki antre ladann, l ap fasil pou nou mete moun sal yo deyò. Politisyen ayisyen, m vle nou konprann ke nou pa kochon, fò n sispann benyen nan labou a. Mèsi anpil. Pale, ekrit ak televize, ki ba nou posiblite jounen jodi a pou n prezante mouvman Jenès Debou. Nou prezante mouvman Jenès Debou nan pou n bay yon repons kolektif ak kouraj nou, jèn ayisyen, fas avèk kriz ki ap ravaje peyi nou. Nou se vwa jenerasyon ki pa vle ret tann, men ki chwazi leve kanpe pou konstwi yon Ayiti ki pi jis, pi solid e pi enklizif. Anndan Jenès Debou, nou reve ak yon jenès ki leve kanpe, ki konsyan, ki responsab, ki angaje nan refondasyon peyi nou. Nou kwè se pa sèlman chita ap gade, men aji ansanm pou chanje reyalite nou. Nou kwè nan jistis, nou kwè nan yon sosyete kote tout moun jwenn dwa yo respekte. Nou vle asire ke tout jèn, kèlkeswa orijin yo, gen plas yo nan devlopman peyi a. Chak jèn gen wòl yo enpòtan pou jwe nan chanjman sosyete a. Se ansanm, kole zepòl pou nou kapab rebati Ayiti. Nou la paske nou pa ka kontinye aksepte inegalite, eksklizyon, ensekirite ki ap detwi rèv nou chak jou. Nou la pou n fè tande vwa nou antanke jèn, pou n mete presyon sou otorite yo, pou n ba yo, pou n ba, pou n bati yon solisyon dirab ansanm. Nou envite tout jèn, tout sitwayen ki kwè nan chanjman, ki kwè nan yon lòt Ayiti, ki kwè ke fòs jenès lan se youn nan fòs ki ka bay yon lòt Ayiti, ki p ap kite moun kontinye ipoteke avni yo ankò. Nou la ansanm pou n ka pote limyè sou fènwa. Nou te fè 1804. Lè sa a pa t genyen le luxe de la technologie. Men jodi a, ansanm, lajenès ka mete vwa yo pou n patisipe nan yon lòt Ayiti, pou n rekonstwi Ayiti menm jan avèk 1804. Nou vle met tèt ansanm pou nou menm jèn, pou n patisipe avèk mouvman Jenès Debou. Nou rele tout moun vin antre nan mouvman pou n fè yon sèl, pou n di nou pa ka kite y ap kenbe nou avni nou antanke jèn ankò. 5, nan tèm de solisyon, se zewo mare sou tout longè. Sa vle di, pa gen sekirite, pa gen eleksyon, e menm yon swadizan referandòm yo te di yo t ap fè, anpil kòb kòmanse debloke, malerezman, anyen pa bay. Aprè ansanm de konsta sa yo, nou estime ke chak jou, se jenn fanm ak jenn gason, pitit moun ki pa ka al lekòl, majorite lise fèmen, inivèsite deta fèmen. Jodi a n konstate se plis moun ki pati kite lakay yo k ap viv nan dè zabri, nan de sitiyasyon enfra-imèn. Jodi a nou konstate, jodi a se yon ensekirite jeneralize, se plis tèritwa ki kontinye ap pèdi pandan anviwon yon lane sa a. Rezilta oubyen nou te konte sou moun sa yo, li pa sa reyèlman ki te siyen nan akò, m te ka di 3 avril la. Jodi a, swit ak ansanm de konsta sa yo, nou di li klè, nou kòm jenn gason ak jenn fanm ki konsyan de yon sitiyasyon katastwofik anndan peyi an, nou pa ka ap rete ap gade sa k ap fèt la a, fòk nou mete tèt nou ansanm. E yon pliralite dòganizasyon sosyopolitik, yo ini otou de mouvman sa a ki se Jenès Debou. Jenès Debou se yon inisyativ kolektiv pou di non ak ensekirite jeneralize, non ak abi de pouvwa, non ak vyolans sistematik sou moun yo, non ak vyolasyon de dwa imen, kit anndan peyi a, kit aleksteryè, paske jodi a nou gen konpatriyòt nou yo, sè ak frè nou yo k ap pati, k ap kouri kite Repiblik Dominikèn e anba yon pakèt imilyasyon, desepsyon. E se responsablite total Leta sa a oubyen gwoup de moun sa yo k ap dirije Leta a ki pa janm pran okenn pozisyon oubyen okenn dispozisyon reyèl pou pèmèt ke yo pwoteje dwa migran yo menm si yo ta ilegal nan peyi vwazen. Wi, peyi vwazen gen dwa l pou l depòte moun, men gon ansanm de mezi, gon ansanm de restriksyon, gon ansanm de respè pou moun sa yo paske yo se Ayisyen an depi de tou. Jodi a nou di klèman, swit ak mouvman sa a ki nou lanse la a, apre yon ansanm de konsta nou fè de echèk klas politik tradisyonèl la, fòk gon yon tèt ansanm, fòk gon yon tèt kole pou n di pli jamè, gon yon konsansis kolektif, gon yon antant nasyonal pou tout fòs peyi a reyini otou de yon pwojè komen atravè de yon pak de gouvènabilite ki detaye ki pou di fò nou reoryante peyi a. Moun sa yo ki la a, nou konstate echèk yo. Wi, nou konstate lechèk de la klas politik tradisyonèl, nou konstate echèk pouvwa sa a la, tranzisyon k la a, m pa kwè ke n gen anyen serye ke n ka fè ak yon pouvwa, m te ka di ki depouvu de tou, san lejitimite, san respè, e se kòripsyon sistematik, vyolasyon dwa moun, e se sa yo k ap taye banda anndan peyi a. Tabula rasa!